Jèn fi sa vòlè 68 mil dola ayisyen nan yon bifèt pou yon nèg. Mezanmi, vin tande kòman n fè vòlè l. Yo te di li vòlè 50 mil dola deja, 50 mil dola ayisyen. Men li dispite, dispite, li di se pa li k pran kòb la, yo kite l. Anben la, nèg la te mete 68 mil dola ayisyen nan yon bifèt, lè l gade li pa wè kòb la, lè l al verifye valiz tifi a, li wè tout 68 mil dola nan valiz tifi a. Yo kenbe tifi a, yo ba l kòb la kenbe. Vin gade videyo kote y ap filme manzè, kote y ap pale ansanm avè l de kòb la. Ou menm kisa w t ap fè? Èske si toutfwa w ta vòlè yon 50 mil dola deja, ou t ap, yo pa kenbe w, ou t ap retounen al vòlè yon lòt 68 mil dola ankò? Mezanmi di m sa nou panse e kisa si se ou menm sa te rive? Si se ou menm ki te gen kòb la, matmwazèl la te pran tout kòb sa pou ou, kisa w t ap fè ansanm avè l? Vin tande kijan yo t ap pale avè l nan yon videyo. Kòb sa se li, li antre nan bifèt mwen, li vòlè 68 600 dola men li. M kenbe li, m pral voye l ale, pale non, sa w ap di menm? M ap, lè fè m jwenn al m ap mennen l ba ou epi m jis fè tout sa bouke. Ou gen konsyans se ou ki vòlè 68 600 dola avèk Ann? Non, kòb sa e pa mwen. Kiyès ki vòlè li? Ann. Nan ki anndan li nan valiz ou menm? Valiz lan se Ann ki te mete l ladan l paske lè m t ap deplase l. Non, lè l mete l ladan l, kiyès fè konnen kòb la ladan l?